pase? Ah, nou razè serye deyò a la, wi, moun. Menm plim nan mouda m raze. Ah, raze a di, mwen. Bon, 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 Sa pase, e si m di l sa? N ap di l sa. Bon, sa n ap di li, fò n al manje ti pate. Oh, oh, n ap di li pou Ipolit. Wi, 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 monchè. Wi, monchè, li pi gwo kòb la, monchè. Dan, dan, dan. Jezi! Kèt, nèg yo pa kite m kanpe la, yo pa sou anyen non. Kèt. Ay, sa m ta fè la non, nèg. Shit! Kèt, nèg yo oblije poste m la, m ap gade sa k ap vin tann mwen la. Shit. Ou di, man. Shit! Se rele fou, wi, man. Sa men, nan sou mwen, mesye. Sa gen G. Kase l. Konsa m bay respè. Yeah. Yeah. Di l, monchè. Di l, monchè, n ap fini. Jesus! Nou razè. Non, mesye dam, gen kòb, mesye. Ki moun misye ap fini la menm? Monchè, Epi ok, epi ok, ban m gade, ban m gade. Jwèl la fè l rete nèt. Konbyen m mande pou sa la? Ban nou 500 goud pou li. Non, monchè. Men sèl li m genyen. Sèl li m genyen. Malarya m ye la, m ap brase. M pa gen anyen. Konbyen? M pa gen anyen, 500 goud. Monchè, pran 500 goud lan, foure l, foure l, foure l kote w konn. Mesye, m pale nou, mesye, m pale nou. Mesye, m pale nou, m pale nou, mesye. Gad pase ankò. Pase, ou bezwen nou, men. Ki pa nou di m foure l? Kote, kote, kote w konnen an? Mesye, vini, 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 mesye. M ap foure, m ap foure sa nan djòl, se pa. Wi, men. Nou ap vin la pou jwèt lòt frè. Men. Wè lè nou la, ou ta prale fè mesye, fòk ta moute tansyon nou konsa, mesye. Twòp sa pa. Tande, tande, tande non. M ba nou 4000 goud. Non, monchè. Monchè. W ap pale, papa. Men mesye, sèl pri sa m te gen. Mwen pa gen grenn, mesye. Pran l ankò, foure l kote w konnen, konnen, konnen. Nou la, nou la, gade nou. Piga, piga m tande nou tounen kote m. Jesus! Ebyen, ok. Tenten mesye, dat nèg pou mande la manje pa janm reponn. Sa l pase li? Se nèvan men. Oh, ti mesye sa gen la. Sò nou wè n ap kriye. Ah, pa nan zòn non ni la mesye. Non monchè, gen pwoblèm mwen. Nou gen nou razè. E nou razè nou ba nan jwe la nou menm. Ah, m ka jere nou mesye, nou mèt jere nou mesye. M ka jere nou. Sa, sa. Sa n gen la mesye? Di nou gen, di. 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 Sa, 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 sa n ap pran, sa. Mèb sa. Wè sa, sa gon dènye vèsyon nan moun la, on ba, ba vèsyon, m di nou vèsyon. Yeah. Tèlman bezwen kamera m fè photoshoot la vini. Konbyen, konbyen, konbyen kòb nan vann sa la? Ah. Mesye, si m ba nou Hyppolite pou li, nou pa pran? Ah. Hyppolite m bay mesye. Hyppolite. Sa k Hyppolite? Mesye, m ba nou, mesye, m ba fè foto. M ba fè foto nan studio. Wè, mesye, m ba fè foto nan studio. Ey, nou pale, nou pale. Kamera nan men nou, ba nou Hyppolite. Ah, ki jan pale? Kwè dènye tout kòb peyi a, men. La, non, dènye kòb peyi a. Ey, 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 tann nou, tann nou, tann nou, tann nou, tann nou. Ah, monchè, ou ka fè kòlè, men. Ah, monchè. Se ki ta fè sa, monchè. Ah, monchè. Ah, monchè, ah, bon, men. Yo, ou bout bagay, men. Mwen, m te ka pa bagay, mesye. Ebyen, n a jere may nou, mesye. Nou pa rantre nan pòch mwen, non, bay, bay, bay. N a jere may nou, mesye. Hyppolite. Jere nou. Ou sou ti egare sa. Aujourd'hui aussi, c'est... Fuck ya, frè. Nou pa byen pase la, ale, ale, ale. Mwen ti pate. Jesus is Lord.